Bonjour, bonsoir, fanmi, zanmi, Le Dialogue. N ap di w byenvini nan show pa w lan, emisyon ke w renmen anpil anpil la. Eben jodi an, nou pa vin fè sijè, men nou vin reponn avèk kèk kesyon kote ke te gen moun ki te ekri nou nan kòmantè pou te poze kesyon e nou te pwomèt yo ke n ap reponn yo e jodi an nou vini pou nou fè sa. Men ou konnen fò m fè Maken salye nou avan. Fanmi m, zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout nou trè byen. Mwen menm bò kote pa m, mwen trè trè byen gras a Dye, m pa t ka tann pou m te tounen sou plato a, pou m te vin salye nou, pou m te vin fè ti pale avèk nou. Ebyen, kòm nou deja anonse l la, jodi a nou pa vin pote yon, nou pa pote yon sijè pou ou, men nou vini pou n reponn kèk kesyon ke zanmi yo ki konn ap swiv te poze nou e ke nou pral bay opinyon pa nou, ou konprann? Si ke ou menm ou wè se pa konsa ou t ap reponn, ou pa bezwen fache avèk nou, se jis opinyon pa nou, ou konprann? Ou ka toujou kite kòmantè pa w, ou ka di men kijan m t ap fè l, men kijan m t ap fè l. Ou ka toujou kite sijesyon pa w, kòman ou wè n ta sipoze fè l. Alò, san pèdi tan, nou pral antre nan kesyon yo touswit, men n ap jis trè rapid mande Senyè a pou li kapab beni, dirije e ti seyans sa. Senyè, nan non Jezi, nou apwoche devan w, nou di w mèsi ankò yon fwa pou opòtinite ou ba nou pou nou la. Pandan ke nou pral reponn kesyon frè nou, sè nou yo te poze, nou mande w va ou menm vrèman di Sentespri w, pou ke sa nou va di yo, li kapab vrèman geri dè kè, li kapab vrèman, chè Senyè Dye, pote solisyon avèk pwoblèm. Nou mande w gras sa nan non Jezi ki viv e règne au siècle des siècles. Amèn. Ebyen zanmi m yo, nou pap menm antre nan ti poz la, m konnen nou renmen ti poz la sèt, men jodi a n ap antre touswit nan kesyon yo, paske n ta vle reponn maksimòm posib. Ann avanse cheri, premye kesyon. Eben anba videyo ki te genyen, ki te ekri 10 bagay yon gason ap chèche nan yon fanm, te gon kesyon ki te poze kote ke fanatik lan te di, yon kesyon silvouplè. Si nou t ap ranje 10 pwen sa yo nan lòd, m konnen tout enpòtan wi, nan ki lòd pou n ta klase yo? Answit, m t ap ajoute 12 lapè, 13 soumisyon, pa nan sans jan mond lan pran l deyò a. Ah wi, mèsi avèk moun sa a ki poze kesyon sa a. Se vrèman yon trè bèl kesyon. N ap fè moun yo konnen ke 10 pwen ke nou te bay la, se te lanmou, respè, konfyans, kominikasyon, konpreyansyon, sipò, responsablite, pi bon zanmi, fidelite, matirite. Se te 10 pwen ke nou te bay ki te ka fè yon Se konsa nou, se nan lòd sa nou te bay la. Se nan lòd sa ke nou te bay li, men moun nan ta renmen mande nou avi nou, kijan nou t ap klase yo dan lòd. A, kisa w t ap mete an premye? Premye bagay m panse ke m t ap mete anvan, se matirite yon fi ta sipoze gen. Matirite. Poukisa e matirite? Matirite paske dèfwa pou w kapab konprann yon seri de bagay, fò w kapab gen matirite. Paske si w pa gen matirite, ou p ap ka jere relasyon an. Trè byen. Non, sa m dakò avè w wi, paske se sa m t ap panse tou. M panse ke matirite a, m te ka mete l an premye. Rezon k fè se li m mete an premye, E paske pou jan madanm mwen gentan di a, yon seri de bagay ki pral vin devan w, si w pa gen matirite, ou ka aji tankou timoun piti, ou gen dwa pran de desizyon. Premye ti diskisyon ki gen nan fwaye a, ou gen dwa gentan ranmase pakèt ou, w ap tounen kay paran w, paske w pa gen matirite. Ou gen dwa pale a mari w nenpòt jan, paske w pa gen matirite. Ou konprann? Ou gen dwa, m pa konnen, nenpòt ti jès, ou manke moun nan respè, jis paske w pa gen matirite. Matirite a, nou kapab mete l an premye lye paske l ap ede w jere anpil lòt bagay. So, fòk moun nan gen matirite fizik, matirite emosyonèl, ou konprann? Matirite fizik, sa vle di fòk li nan yon laj ki akseptab pou l marye, nan yon laj kote l ka pote yon pitit. Matirite emosyonèl, se pa yon moun ki ap panse, ki ap reyaji nenpòt jan, ou konprann, devan nenpòt ti bagay, ki ka pran san l pou l kontwole emosyon l yo. M panse ke matirite a se premye. Dezyèm sa m t ap mete mwen menm, m t ap mete lanmou an dezyèm. M met lanmou an sa ke e pa li k an premye, e li k te sipoze an premye, men m met matirite a an premye paske pou m ka, pou yon moun ou kapab di ou gen lanmou, fò w konprann sa k lanmou an tout bon. Se pa menm jan yon timoun 3, 4 an, timoun 10 an ki di l renmen, ki pa vrèman konprann sa k rele renmen an. E sa k fè m met matirite a an premye, paske fò w gen matirite pou konn sa k rele renmen an, konn sa k rele lanmou an. Se sa k fè m twouve dezyèm pwen ki t ap bon, se t ap mete lanmou an an dezyèm, men li ta sipoze premye, paske depi gen lanmou, tout lòt bagay yo kapab vin antre. Konprann? Tout lòt bagay yo kapab vin antre nan lanmou an. So, dezyèm nan se t ap lanmou. Twazyèm, nou t ap mete? M t ap mete respè. Respè. Ah wi, mesye, medam, mesye yo renmen respè yo anpil. Yon gason li renmen, wi, gason renmen lè ke madanm ni respekte l. Alò, m panse ke an twazyèm lye, m t ap pran sa, yon moun ki respekte l, ki gen respè pou li, ki p ap derespekte l an piblik, oubyen ki p ap derespekte l an prive tou, nenpòt kote a, yon moun ki respekte l. Sa se sa m t ap mete an twazyèm. Katriyèm lye, nou t ap mete. Fidelite. Fidelite. On gason te mèt gen nenpòt Ah wi. 10 000 fanm, men li toujou vle pou fi an, fi k ap madanm ni an, wi, se sèlman li menm ki mennaj li an, li vle pou li se sèl li menm ki genyen. Li vle pou li fidèl ansanm avè l. Wi, sa se vre. On gason li p ap negosye sa vre, paske li bezwen yon madanm ki fidèl. Si on gason pa gen pwoblèm pou w ap mennen yon vi nenpòt kòman, se ke non sèlman li pa renmen w vre, ni swa si l ta gentan marye avè w, se ke bon, pa gen lanmou ankò, oubyen li menm li tèlman chaje lòt deyò, li pa, li jis avè w swa pou lafòm, men pa gen lanmou ankò menm menm ankò, paske nèg ki renmen w lan, li p ap sipòte pou l ta gen okenn lòt moun nan antouraj la, ou konprann, pou l ap pataje byen prive l a okenn lòt moun. So, gason yo bezwen yon fanm ki fidèl avèk yo. An senkyèm lye, yon gason bezwen yon fi ki responsab. Yon fi ki responsab. Ou konprann? Sa vle di se yon moun ki rekonèt ke l se madanm, li jwe wòl madanm ni, li pran responsablite madanm ni nan kay la. Ou konprann? Li pa kite kay li nenpòt jan, gaye tèt anba, li pa kite timoun yo nenpòt jan, li pa repete nenpòt mo an prezans timoun yo. Li, ou konprann, li mennen tèt li dwat, li se yon moun ki gen responsablite. So, m panse ke nou te ka mete sa an senkyèm lye. E sizyèm? Sizyèm nan se sipò. Yeah, sizyèm nan mwen m t ap mete sipò la vrèman an sizyèm lye paske e gason an li bezwen sa, li bezwen, se pa sèlman yon moun ki pral depann de li a 100%, ki vin yon parazit, men li bezwen yon moun ki li menm tou li kapab e pou jwenn yon sipò nan men moun sa, ou konprann? Yon moun ki ka sipòte l nan nenpòt bagay, ekonomikman, emosyonèlman, ki ka sipòte l, tout sa yo. Ou konprann? Setyèm lan, nou t ap ranje, nou t ap mete kominikasyon, paske kanmenm, fòk ou jwenn yon fi ki kapab kominike, ki kapab vrèman fè, yeah, ki kapab, ou lè w vini ou chita, ou esplike l yon bagay pou l kapab di w, ok, men sa l panse. Ou pa bezwen yon moun ki tout sa w di l, ok, depi, men cheri m, depi w di l, m dakò. Ou konprann? M sonje nan fim Akim un prince à New York la, nou te wè ke fi a, Akim, tout sa Akim di l, li fè l. Akim mande l pou l jape, li tonbe jape. Akim mande l pou l vole, li tonbe vole. Bagay sa pa enterese Akim. Ou konprann? On gason pa bezwen moun ke ou jis, ou, pou, se kòmsi moun nan, li pa gen okenn volonte li menm pèsonèl li, tout sa w di l se, adwat, adwat. Non, ou pa yon esklav. Fò w ka di moun nan men sa w panse, men ba l on konsèy tou, si l pral tonbe nan twou, kòm se mari w, ok, ou mèt tonbe nan twou a, m p ap di w anyen, ok, kòm ou se mari w, tout sa di m al, okontrè li menm, li menm lage tèt li nan twou a dèyè w. Non, ou pa bezwen moun konsa, ok? So, fòk on moun ki ka bay sipò. Setyèm nan se? E min, kominikasyon, e nan kominikasyon nou te ye, fòk se yon moun ki ka kominike. Kominike. Uityèm nan se konfyans. Konfyans, yes. Fòk ou se yon fi ke mari w kapab fè w konfyans, ok? Alò, an setyèm lye, pou zanmi an ki te poze kesyon an, m panse ke nou t ap mete konfyans lan, fòk mari w kapab fè w konfyans, menm si l pa la, pou l konnen ke dèyè do l, madanm ni p ap fè nenpòt bagay. Se yon madanm li kapab fè konfyans ak bouch li, se yon madanm li kapab fè konfyans. Non, men sa, li ladann tou, wi. Fò m ka fè w konfyans a bouch mwen. Si m pa ka fè w konfyans a bouch mwen, gen pwoblèm. Fò l ka fè w konfyans avèk kanè bank lan, ou konprann? Fò l ka fè w konfyans nan tout sans sa yo, kòm nou te gentan mete fidelite a deja. So, tout sa yo li antre an liy de kont. An nevyèm. E moun gason sa, li bezwen yon fi ki se bon zanmi l. Ou konprann? Ki se pa just yon madanm pou li, men ki se yon zanmi pou li, pou se avè l pou l fè ti pale, se avè l pou l pou yo bouyi ti zen yo. Gason an bezwen sa. Ou konprann? Li bezwen madanm sa, se yon madanm yo fè ti blag yo ansanm. Ou konprann? Yo fè ti pale yo, plezantri yo ansanm. Nòmalman, li bezwen yon fi ki se yon zanmi pou li. Madanm ou sipoze zanmi w, ok? Ann avanse, an dizyèm. Dizyèm se konpreyansyon. Yes. An dizyèm, nou t ap met konpreyansyon. On gason, li bezwen yon fi ki konprann li. Dèfwa, pou konnen gason an, li konn gen yon movèz jounen nan travay la, li fistre, li kontrarye, li kapab vini, ou wè li sonb, li pa pale, pou ou menm ou pa nik parèt, ou moute sou li. Bon, sa mouche sa gen la? Ou konprann, pou pa vin ape lè sa w ap fache, w ap fè l fache plis, w ap fè l kouri kite kay la, w pral wè l al nan machin nan. Pou nan moman sonb lan pou l ta swete jwenn yon madanm ki konprann li, ki vin chita ap pase men nan tèt li, ki di cheri, yon jou sa va chanje, bagay yo gen pou vin miyò, nou kwè sa, ou priye avèk li, ou konprann? Li bezwen yon fi ki gen konpreyansyon. Alò, se nan lòd sa nou menm nou te ka mete yo, ou konprann, men se pa gon yon prensip pou di se konsa l sipoze ye, alò m pa konnen. Frè nou ki te poze kesyon an, w a fè nou konnen si w satisfè, ok? Pa gen lòt kesyon nou t ap reponn jodi a? Epi te gon yon kesyon ki te di tou, ki konsekans sa ka pote si yon moun fè katran renmen? Ah bon, m pa kwè gon konsekans vrèman negatif non sa ka pote si yon moun fè katran renmen. Pou mwen menm, m panse moun nan ka pale de konsekans si moun nan pa konn sa li vle. Lè sa ka vin gen yon konsekans. Se la m ta pral rive, sa vle di ke si ke w gen katran renmen ak yon moun, men moun sa ou pa janm tande pale kote l ap pale pou l di w men li ta swete marye tèl lè, pa janm gen afè maryaj ki soulve, pa gen yon ane ke l di menm si l pa di se egzakteman men l di w l ta swete marye tèl ane, konvèsasyon sa pa janm soulve, se jis nou renmen nou ret la, ou konprann? E si ke se pa moun ki konvèti, ki gen krent Bondye menm, chak lè n renmen, se yon mennen yon vi de debòch, yon vi chen ak chat, moun li kwaze, se al nan relasyon seksyèl, epi se konsa sa ye pandan tout katran, pa janm gen yon vizyon pou n di n ap fonde yon fwaye, pa janm gen konvèsasyon kote ke men tèl bagay nou swete reyalize ansanm. Si se konsa w ye pandan katran, alò nou kapab di sa kounye a la, li kapab vin gon konsekans, konsekans lan se pral ke sa pral kraze e ke w pral pèdi katran nan vi w. Ou konprann? Se sa n kapab di kon konsekans lan. Paske si ke pa gen enterè pou gen okenn konvèsasyon sou maryaj, se ke se yon bagay ki pral pi devan kraze, ou konprann, ki pral kraze e ke ou pral, konsekans lan se ke w pral pèdi katran nan vi w san se pou granmesi. Men, si ke moun sa li gen vizyon maryaj, se yon moun ou wè k ap fè efò, k ap, menm si peyi Dayiti gen dwa pa gen travay, men w wè l ap chèche tout mwayen pou l met tèt li deyò. Se mwayen l poko gen ki fè l poko marye. M pa kwè la li se yon pwoblèm, ou kapab pran pasyans, e ou menm fè sa w kapab tou, ou menm ki fi, pou w kapab ede avèk avanse avèk sa, oke. Alò, men m pa kwè l vrèman twò negatif. Si pa janm gen anyen k pale de fonde fwaye ansanm, se swa ou menm ou vin ak sijè a pou w wè kote l gad, oubyen pou konnen kote pou w met kò w, pou konn sa, a kisa pou w atann ou. Si w wè chak lè w soulve sijè maryaj, sa fè kont, sa fè pale anpil, alò omwen ou ka gen yon ide. Men, mwen menm a madanm mwen, nou fè katran renmen. Nou te ap viv a distans, bon, m pa bezwen di w, l te ankò pi difisil. Katran renmen a distans, ou konprann, li Ayiti, mwen, mwen Etazini, katran renmen, ou konprann, men kanmenm, pandan tout tan sa nou fè, n ap pale, nou planifye, nou planifye maryaj nou, nou planifye kòman n ta swete viv ansanm, kijan n ap viv ansanm, tout sa nou planifye l. Dayè, e pale n te ka pale toutan. Nou nan WhatsApp, sou WhatsApp, n ap pale toutan, ou konprann? Nou planifye l. Si kounye a se sa yo ki genyen pandan katran sa a, m garanti w mèt pran yon ti pasyans. Men si pa janm gen jan de konvèsasyon sa yo, alò, m swete ou menm w al devan moun nan avèk kesyon sa a, ou eseye wè kote w gad, oke? M espere ke nou te reponn ou e ke w satisfè. Yon lòt kesyon. Yon lòt kesyon. Bonsoir les bénis de Dieu. M renmen mouvman ansyen foto a. Ti kesyon silvouplè jis kiryozite. Kisa nou panse de WhatsApp ki bay aksè itilize 2 nimewo sou yon sèl telefòn? Egzanp chak moun gen aksè a WhatsApp lòt. Ki konsèy oubyen kijan nou menm nou wè sa? Bon, w ap reponn avan? Kisa m panse? Kite w ale m ajoute. Oh non, ou pral pran poul sou mwen, prefere w kite w ale, degaje w. Degaje w reponn kesyon an. Kisa n panse si chak moun gen aksè a WhatsApp lòt? Ok, pou mwen menm, pou mwen menm, si kòmsi pou m di moun nan kòmsi pou nou chak gen aksè avèk WhatsApp lòt, m panse ke se yon mank de konfyans. Esplike, pa, esplike. Nan sans m di se yon mank de konfyans, e kòmsi dèfwa w pral bezwen pou w ap fouye zo nan kalalou. Ou pral tcheke, sitou si w ta di ou a distans ansanm avèk moun nan. Ou pral chèche konn tout sa moun nan ap mennen. Ou pral tcheke mesaj li 24 sou 24, si l ap pale ansanm avèk moun, si l sot la sou. Ou pral fè tèt ou gwo pou granmesi. Men si gen konfyans, m pa wè nesesite kòmsi pou, m pa wè nesesite pou nou chak ta gen WhatsApp lòt. M pa gen pwoblèm si, pa egzanp, m pral pran yon egzanp ki trè senp. Mwen menm ansanm avèk Maken, depi lè n te renmen, depi anvan, nou potko menm renmen, non, depi anvan n te renmen. Nou youn te gen password Facebook lòt. Men sa pa t vle di pou otan se konfyans m pa t fè l. Se konfyans m pa t fè l kote ke m pral fouye Facebook li tout lasent jounen. Konparativman ansanm avèk WhatsApp, WhatsApp la tankou ki se yon nimewo prive kote ke moun plis kontakte w sou WhatsApp. Dèfwa moun nan ka gon soti l ap fè epi bizarman w al tonbe sou yon mesaj, ou tonbe fè jalouzi initil, w al fè tèt ou gwo. Sa vle di mwen menm m pa t ap, m pa t ap, m pa t ap, m pa t ap fè kòmsi bagay afè de WhatsApp, kòmsi pou youn share WhatsApp ansanm avèk lòt, paske sa ka vin koze, ou ka vin met tèt ou nan yon sitiyasyon kote ke ou vin ap fè de jalouzi initil, kote ke ou vin mete moun nan nan ti soulye l tou pou l pa ka eksprime l swa avèk zanmi l oubyen pou li pale ansanm avèk moun. Sa se. Non bon, la m dakò avè w, m dakò avè w e ke bon, sa m panse de sa WhatsApp fè a, WhatsApp ap eseye kraze kèk fwaye. Sa m panse, WhatsApp sòti pou l kraze kèk fwaye. Paske ou konnen sa pral mete pwoblèm, bon. Alò, konvèsasyon sa pral difisil tou pou di moun nan ba l aksè pou met nimewo sou telefòn pa l. E kanmenm, non sèlman sa kapab deja vle di yon mank de konfyans, men tou, e fò w konprann ke madanm, ant fi a fi, li gen dwa gon zanmi l fi ke l gon konvèsasyon avè l, se yo de a sèlman ki ta sipoze konnen l. Konprann? Yo gen dwa gen kèk bagay y ap, on zanmi fi, y ap pale antre yo, ke se pa yon bagay li ta bezwen okenn gason konnen. Ou konprann? Ou menm ou pa oblije konn bagay sa. Kounye a, lò ke ou gen aksè avèk WhatsApp moun nan, ou pral wè yon seri de bagay sekrè ki pa ta sipoze menm konnen. Ou konprann? Ou gen dwa gen zanmi, dèfwa fi a konn, yo fi ansent, yo konn ap konvèse youn ak lòt, pale de seri de bagay moun ansent antre yo, ou konprann, oubyen yon moun ki deja fè pitit, li gen dwa ap mande l konsèy. Kounye a ou menm bagay sa yo pa konsène w. Ou pa sipoze kounye a m ta di pou pral gen aksè avèk sa, yo bagay prive yo ye. Ou konprann? Si ke ou di ou sispèk, ou sispèk swa fi a ou gen madanm oubyen mari w, ou sispèk li ap twonpe w, epi kounye a ou di ok bon m ap mennen yon envestigasyon, ou vle pran chans pou mennen yon envestigasyon, menm la ankò m pa konsidere w fè l konsa, ou konprann, paske ou gen dwa jan n sot di w ap ou vin tonbe sou de bagay ki pral fè w fè de jalouzi initil ke w pa oblije fè, ou konprann? So mwen menm, m pa sije, si yon moun ou vle fè l, depi w ka jere l, depi sa se ou menm, but m pa wè l yon nesesite. Mwen m te ka fè l. M pa nwi mwen pou m, bon, m pa bezwen pa madanm mwen an, men m pa janm, m gen aksè a telefòn li, m pa janm al nan telefòn li. Non, men pou otan tou, ban m di w, pandan m ap pale kòmsi kounye a pou moun kòmsi k ap viv menm kote yo. Malgre nou youn pa telechaje WhatsApp lòt, men nou youn gen aksè ansanm avèk telefòn lòt. Si m bezwen telefòn Makenna, m just pran telefòn li. Li konn password mwen. M konn password li, li konn password mwen, m just monte sou telefòn li si m bezwen telefòn li, men sa pa pou otan kòmsi pou m ap fouye, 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 fouye. Lè konsa w vin mete moun nan nan, ou wè kòmsi se yon mank de konfyans li vin ye. Bon, mwen menm, menm pou m byen di nou, Makenn pa janm al nan telefòn. Telefòn mwen mèt ap sone la. Menm si m di cheri, pran telefòn nan mwen, li p ap pran l. Sa se li menm. Wi, sa vle di ke gen gason ki ti landeng. Bon wi, sa gen nèg ki konsa. K ap toujou bezwen konnen kisa w ap pale avèk fi parèy ou menm. Se bon. Ou konprann? So, sa li vle di ankò, li se konfyans. Ou konprann? Se konfyans lan, se konfyans lan se nou youn ki pou kreye l kay lòt. Se nou youn ki pou mete lòt an konfyans pou l vin santi ok, bon, sa pa enterese l, men WhatsApp bay aksè. Bon, li gentan fè madanm ni konfyans deja, li fè mari l konfyans deja, so li pa bezwen sa. Ou konprann? Si nou ap viv menm kote, nou youn gen aksè ak telefòn lòt, pa gen enterè pou nou pral mete nimewo lòt sou telefòn nou, ok? Se sa n panse nou menm. M espere ke nou te reponn ou menm zanmi. Si ou menm ou te gen yon lòt ide tou, wa fè nou konnen. Bondye beni w. Dènye kesyon ke n ap pran se, se te sou videyo wòl yon bon mari nan fwaye a. Ki wòl yon gason? Ki wòl yon gason nan fwaye a. A 60 pousan, m santi m fè yo pou ede fwaye a. Men, m pa janm jwenn rezilta m ap chèche a. Kisa m dwe fè? Ban m yon konsèy. M ap swiv nou depi Brezil. Oh. Ebyen, nou salye w zanmi, n espere ke ou pral wè videyo sa. Nou mèsi pou kesyon an, mèsi dèske w te pran tan w pou te swiv videyo sa e ke ou te ekri kòmantè a. Bon, byen kontan frè m, bon travay, si ke w fè efò, fè l a 60 pousan, se yon bon travay, m kontan sa frè m, fè efò a pou l rive a 100 pousan. Kounya la, si ke ou di ou fè tout sa yo, ou menm ki bezwen videyo sa, m mande w al tcheke li sou YouTube ki se Ki wòl yon gason, ou va al tcheke li nan videyo nou yo pou kapab tande kisa nou te pale, ki wòl gason an sipoze jwe nan kay la. Zanmi an di li fè tout a 60 pousan, ou konprann? Li fè yo a 60 pousan e ke li pa jwenn rezilta sa l ta vle jwe a. Sa vle di ke madanm nan vin sanse pa jwe wòl sa. Kounye a, sèlman sa m kapab di w frè m oubyen frè m, se ke si ke ou menm ou fè pati pa w la jiskaprezan ou pa jwenn rezilta, li gen de bagay ki pral mande pou ki gen de bagay se depi oparavan avan maryaj pou tcheke yo. Konprann? Gen de bagay se avan maryaj ou pral vin wè èske fi sa li genyen tout kalite l ou ta sipoze jwenn de nan sa w pral bezwen an. Èske w te priye pou Bondye ba w moun sa? Ou konprann? Èske se yon moun Bondye te ba w li? Si e Bondye ki te ba w l, ou pa bezwen enkyete w, sa l ap fini. Ou just bezwen al nan lapriyè pou vin jwenn tout bagay. Premye bagay la se lapriyè pou Bondye li menm li ka vin mete moun sa nan jan w ta bezwen l nan. Ou konprann? Se lapriyè pou Bondye ta vin mete moun sa nan gou sa w ap chèche nan men l nan pou w ta kapab jwenn li. Ou konprann? Men kounya la, si kounya moun sa se yon moun ki vrèman gon seri de bagay li pa t konnen, paran l pa t moutre l, se yon moun ki te leve swa a manman l pou kont li, oubyen a papa pou kont li, li pa t, li gon seri de bagay familyal li pa leve ladan yo, li pa wè yo devan zye l, li jis li marye, se jis au jour le jour, li jis l ap aprann, men l poko rive. Moun sa oblije gon jan pou jere l, oblije gon jan pou pran pasyans avèk li. Paske gon seri de bagay li pa konnen. Kounya si ou menm ou konnen sa w bezwen an, epi ou eseye mande l li, ou di l men kòman pou l ta fè l, ou eseye pran pasyans avè l jiskaske l ta vin fè l. Si kounya la, ou fè tout sa yo, e ke jiskaprezan ou pa jwenn rezilta, lè w ka m ka envite w al mande èd. Al mande èd, al kot pastè avèk li, moun ki te marye nou an, al kote li, ou konprann, rele parenn maryaj, marenn maryaj, mande konsèy, paske moun sa li gen dwa vrèman, se yon moun ki gen yon seri de bagay li pa t konnen. Ede moun sa li Pwovèb 31. Pwovèb 31, pote Pwovèb 31 pou li, pou l wè ki wòl yon bon fi nan yon kay. Ou konprann? M konseye w ke si l pran san l, si se yon kretyèn, se yon sèvant Bondye, ki li Pwovèb 31, l ap wè anpil bagay ke l ta sipoze fè antanke madanm, m panse sa kapab vin chanje. Alò, premye bagay la, se lapriyè pou Bondye li chanje moun sa. Dezyèm nan, se mande konsèy avèk. Men, dezyèm nan, anvan w pran dezyèm nan, m t ap sigjere l ke l chita l pale ansanm avèk moun sa. Wi. Èske li chita pou li pale ansanm avèk fi an pou l ta di, cheri, men kijan m ta vle? Enben, se sa m di l, wi. M di l pou li menm, pou l di l men sa l bezwen an. Pou l mande l sa, si l wè ke sa pa mache, epi kounye a pou l mande konsèy. Se sa m di li, pou l mande konsèy avèk parenn maryaj, marenn maryaj, lòt moun ki marye, pastè legliz, eksetera, ou mande konsèy, ou konprann? Epi fè l li Pwovèb 31 pou l kapab wè ki wòl yon bon fi. Alò, m espere ke nou te reponn kesyon nou tout e ke nou te gen plizyè lòt kesyon toujou, men nou konnen nou pa t ap ka pran tout aswè a. Alò, n espere ke ti moman sa a ou te beni ladan li, kòm nou toujou di, yon syèl a ganye, yon lanfè a evite. Jezi ap retounen byento. Cheri, ann klotire pou moun yo. Avan nou klotire pou moun yo, nou konnen gen moun ki t ap mande nou nimewo telefòn nou, ki ta renmen kontakte nou. Ebyen, n ap kite w ansanm avèk nimewo sa ki se 845 206 97 45. 845 206 97 45. Menm si w ekri nou, ou ta wè nou pako reponn ou, n ap reponn ou kanmenm, paske nou konnen bagay yo anpil nan men nou, tan an li presye pou nou, men n ap fè an sòt ke lè w ekri nou, lè w mande nou yon konsèy, n ap pou nou kapab reponn ou. Se sèlman sou WhatsApp ou kapab jwenn nou. Si w rele nou, ou p ap jwenn li paske se yon nimewo sèlman pou WhatsApp li ye. Alò nou tou di w sa, si w ap ekri nou, se ekri nou sou WhatsApp oubyen rele sou WhatsApp. Dakò? Bondye beni nou. A la pwochèn. Babay!